E nan jou ki sot pase yo la, depi nan kòmansman mwa jen an, te genyen gwo tansyon nan zòn Matisan, kote ke bandi te ap teworize popilasyon ki nan zòn sa a, e vin lakòz ke gen anpil moun ki oblije kite lakay yo, kite katye yo, pou y ale refijye nan lòt zòn. E moun sa yo, se pa de moun ki te prevwa ke yo ta pral deplase, e se nan moman an yo vin kouri sove lavi yo, gen anpil nan yo ki pa gentan pran anyen pou yo kapab sove lavi pa yo avèk lavi timoun yo. Lè yo rive sou plas, se sou plas piblik yo rete, yo la yo dòmi. Epi pa laswit, yo te vin transfere tout moun sa yo ale nan sant spòtif Kafou a. E la, menm la ankò, sitiyasyon moun yo, yo menm yo pa vrèman reponn a jan ke nou menm kòm òganizasyon k ap batay pou fè pwomosyon avèk defann dwa moun, nou menm nou ta swete pou moun sa yo menm yo ta ye. Se sa k fè GARR li menm li mande pou ke yo kapab respekte diyite tout moun ki twouve yo andedan sant spòtif Kafou a kòm de refijye, kòm de moun ki se deplase entèn, moun ki twouve yo ki anndan peyi yo, yo oblije kouri kite peyi yo pou koz de konfli. E pou moman an, moun yo fè fas avèk anpil difikilte, kote ke yo pa genyen sifizamman manje pou yo manje, yo pa gen dlo potab, yo pa gen dlo pou yo sèvi. Epi, kòm yo te pati, tou sa yo pa te gentan rekipere anyen, yo vin pa gen materyèl pou yo kapab kouche. E yonn nan pi gwo menas ke moun sa yo gen sou tèt yo nan moman an la, se kesyon kovid la, kote gen yon pwomiskite antre moun yo andedan an, e gen va e vyen k ap fèt ant moun ki anndan avèk moun ki deyò, yo pa vrèman pwoteje. E pou kounye a, yo mande pou yo kapab pataje kit avè yo ki gen mask ladan yo avèk hand sanitizer pou omwen yo kapab pwoteje tèt yo, pwoteje timoun ki avèk yo, pwoteje granmoun ki aje ki avèk yo, epi pwoteje fanm ansent tou ki twouve yo nan espas la. Gen anpil nan moun sa yo ki pèdi tout afè yo, ki pèdi pwòch yo, ki pèdi kay yo, ki pèdi tout pyès idantite ke yo te genyen, ke se swa papye yo te genyen, swa papye kay oubyen papye lòt bagay yo ke yo te genyen, moun yo pèdi tout papye sa yo. E sa k fè nou menm nou lanse apèl bò kote Leta pou ke li kapab pran an konsiderasyon moun sa yo ki pèdi tout dokiman yo, paske gen anpil nan yo deja ki pa te genyen dokiman, men kounye a sa yo ki te genyen yo vin pèdi yo, swa nan kay yo yo boule, oubyen nan sove kite afè yo pa laswit e yo vin piye kay yo, pèdi tout afè yo. Nou mande pou Leta kapab akonpanye moun sa yo pou pèmèt ke non sèlman yo jwenn pwoteksyon andedan katye kote yo sòti yo, men tou pou yo kapab jwenn tout resous ke yo genyen pou yo bezwen pou yo kapab fonksyone. E moun yo tou, nan rankont nou te gen avèk yo, nan ti pale nou te fè avè yo, yo di nou tou ke yo bezwen yon apui sikolojik pou yo kapab simonte twomatis ke yo genyen pa rapò a tout kout zam ke yo t ap tande, tout menas ke yo te sibi nan zòn nan, nan moman ke yo t ap kite zòn nan. Pou kounye a la, yo toujou nan sant lan, e sitiyasyon yo pa vrèman agreyab kòm moun ki nan kè Pòtoprens lan la, nou kapab di, e ke ki anba je otorite yo la, pou n ap mande otorite yo pou yo pran responsabilite yo fas a moun sa yo, pou yo ba yo bon jan akonpanyman, non sèlman pou kapab pasifye zòn kote moun sa yo sòti pou yo retounen lakay yo, paske moun yo manifeste volonte yo pou yo retounen lakay yo, men yo pa ka tounen kounye a avèk tout menas ki genyen sou tèt yo, paske yo pa konn a ki moman ankò kapab vin genyen yon lòt konfli, yon lòt afwontman ankò antre gang ki kapab koze yo deplase, ki kapab lakòz yo deplase ankò. Nou menm bò kote pa nou nan GARR, nou mande pou Leta kapab fè tout sa ki nesesè pou kanmenm pwoteje moun sa yo, paske yo merite pwoteje, yo merite pwoteksyon. Se de moun ki deplase, ki pou de koz de konfli antre gang ke Leta li menm li pa t an mezi pou kapab jere. Men kounye a la, moun yo twouve yo nan sant lan, yo bezwen asistans, non sèlman asistans imanitè, men tou yo bezwen pwoteksyon, yo bezwen sekirite pou yo kapab retounen lakay yo.